Plase pou fè revanj? Ki moun ki gen dwa pou fè revanj? Èske w gen dwa? Èske m gen dwa pou m fè revanj? Kiyès ki gen dwa pou fè revanj? Bondye beni chak moun k ap gade videyo sa. Jodi a se yon privilèj pou nou ansanm avèk ou sou chanèl Sisters in Christ e nou swete ke ou byen e w ap beni avèk Senyè a malgre tout difikilte yo, men m swete ke ou rete nan plan Senyè a e m konnen ke Senyè a va toujou gide ou. Mwen swete ke nou byen, mwen swete ke chak moun k ap gade videyo sa osi va beni atravè sijè nou jodi a de revanj, kisa nou menm nou panse de revanj e kisa Bib la di de revanj, èske nou menm lòm nou plase pou n fè revanj, èske nou menm lòm nou gen dwa pou n fè revanj, èske nou menm lòm nou ka nan pa ka padone moun, pa ka bliye sa moun fè nou, epi pou nou pase a lotre bò. Donk nou pral pale de sa e nou pral pataje kèk vèsè e kisa nou konprann tou de sa Bondye di nan istwa sa. N ap pran, donk n ap pran vèsè sa ki se nan Women 12, le vès, nan vèsè 14 la. Vwala. E sa, vwala. Li di konsa, mande Bondye pou l beni moun k ap pèsekite nou. Mande benediksyon, pa, mande Bondye benediksyon, pa mande madichon pou yo. Fè kè n kontan ak moun ki kontan, kriye ak moun k ap kriye. Viv byen youn ak lòt, pa kite lògèy moute tèt nou. Viv tankou moun ki san pretansyon, pa kwè nou gen pi bon konprann pase sa. Si yon moun fè nou mal, pa chache fè l mal tou, chache fè sa ki byen nan je tout moun. Fè tout sa nou kapab pou nou viv byen ak tout moun, mezi nou wè nou ka fè li. Mezanmi, pa tire revanj. Li kontinye toujou pou nou ale. Kontinye toujou nan vèsè, lè nou ki fin kite 17 la, n ap monte toujou, kote li di, Men kite kòlè Bondye fè travay li. Paske men sa ki ekri nan liv la, Se mwen menm sèl ki gen dwa tire revanj. Se mwen menm sèl ki va bay moun sa yo merite. Se Bondye menm ki di sa, okontrè, daprè sa ki ekri ankò, Si lènmi w grangou, ba l manje. Okontrè, men sa ki ekri ankò, si ènmi w lan, moun ou bezwen al touye a, moun ou bezwen gen rezon an, moun ou bezwen goumen ansanm avèk li a, men ki sa pawòl Bondye di, okontrè, si moun sa a grangou, ou va ba l manje. Si ènmi w la grangou, ba l manje, si li swaf, ba l dlo pou l bwè, lè ou fè sa, se yon chalè dife. Se yon chalè dife. Se yon chalè dife, se yon chalè dife ou mete nan kò l pou fè l chanje. Pa kite sa. Te li di toujou, e pa kite sa ki mal gen pye sou ou, okontrè, fè sa ki byen pou n kraze sa ki mal. Sonje Jezi deja li menm, li pataje ansanm avèk nou sa ki rele lanmou sou lakwa. Li moutre nou kòman pou nou renmen youn lòt, li moutre nou padon sou lakwa, li moutre nou ke l renmen nou sou lakwa. Li manifeste pi gwo lanmou, pi gwo padon sou kwa, kote ke menm sou kwa, yon moun arive sove sou kwa, paske Senyè a se yon Bondye de padon, Jezi se lanmou, se padon ke li ye. Rezon mwen menm avè w nou kapab la, se padon ki fè l. Paske mwen avè w nou youn pa bon. Si Bondye t ap fè revanj san l ke l koule pou nou an, kòman nou mal sèvi Bondye, kòman nou konpòte nou mal nan monn sa a, pou l te fè revanj li pou san ke l te koule pou padone peche nou yo. E malgre sa nou pa sèvi Bondye byen, li te gen dwa fini avèk tout moun ki nan monn sa a, paske pa gen nou youn ki bon. Men Senyè a padone nou, li bliye peche. Donk sa Bondye fè m konprann nan vèsè sa osi, aprè m fin konprann ke se lanmou, se gras ak padon ki kenbe nou la toujou, se gras ak padon ki fè nou egziste toujou, aprè Bondye pa gen lòt moun ki t ap gen pasyans avèk nou menm lòm konsa, donk Bondye li menm li preche nou sa li menm li ye, sa li menm li fè, ka li son Bondye de padon. Se sa pou nou egzamine dabò, paske li menm pawòl li gentan di nou deja, ke padone a se yon kle ke li ye. Paske ban m di w, lè w wè w padone yon moun ki fè w yon bagay, byen ke nou p ap pale de padon, men fò nou antre ladan l tou pou w kapab konprann, avèk padon sa a ki fè nou la toujou, ou ta sipoze ka padone frè w ak sè w. Byen ke nou p ap pale de padon jodi a, men li fè pati de sa ke n ap pale ki se revanj lan. Paske pafwa se paske w pa fin padone moun nan nèt ki vle, ki fè ke ou vle al fè revanj, swa touye l, Oswa leve yon gran maten, w ap reflechi ak tout sa moun nan fè w, pou w al fè moun nan sa ki mal. E se sa ki pa bon ladann nan, se paske Bondye li menm, li pa kreye nou pou n fè revanj, li pa kreye nou pou jan de travay sa yo. Bondye pa plase nou pou nou. Misyon nou se renmen, padone. Li pa fasil. E Bondye konn sa. Men li va ban nou fòs lè nou lapriyè pou n mande l, menm jan nou ka mande Bondye manje, nou ka mande Bondye bwè, nou ka mande Bondye yon gerizon, yon travay, kèlkonk kèlkelanswa sa w vle a w mande l, ou kapab mande l fòs pou kapab ede w padone, ede w pa panse avèk revanj, pou pa tann mal pou sè w ak frè w la, men pou kapab kite Senyè a fè sa ke li menm li vle fè nan ak moun nan ou nan moman an, paske Bondye li menm, li gade tout sa yo nèt. Tout sa yon moun fè w, Bondye gade l, li swiv li, li konn tout bagay. Okontrè, Senyè a li menm, lè l ap fè l, l ap fè l byen, l ap fè sa l ap fè a, l ap fè l pou wè ke se li menm ki fè l. Men lè w fè l, ou mete yon madichon sou tèt ou paske w pral fè yon moun mal, panse ke se revanj ou pral fè, paske moun nan te fè w mal, ou pral refè l yon mal ankò, pa gon gran diferans. Paske kounya ou pral peye pou sa ou menm ou te fè a. Kounya. Se la pwoblèm nan ye a. Wi moun nan te fè w mal, m konprann, kounya ou menm ou pral fè l peye pou sa l fè a. Pa gen pwoblèm ak sa. Men kounya ou menm ou pral peye pou sa w fè a ankò. So, m panse ke se menm bagay. Se vo mye w kite Letènèl pran sa an chaj, epi ou menm ou fè devwa w kòm sèvant e sèvitè Bondye. Byen ke mesaj sa yo se pou moun ki konprann Bondye, men osi pou moun ki poko konprann Bondye, Bondye kapab fè w konprann pawòl li. Paske mwen menm avan tou m te konn di gon bagay yon moun fè w, m pap ka chita ap pede gade w konsa. Fò mwen swa m kapab jwenn revanj mwen, sa m kapab fè w, swa m kapab korije sitiyasyon ansanm avèk ou, fòk nou regle l. Men m vin wè l pa fè sans, paske Bondye li menm pawòl li deja fè ase sans, m pa pral ni retire ni mete sou li, paske Bondye gentan fè nou konprann deja ke li menm li se Bondye, li gen dwa pou l fè sa l vle jan l vle. Si l di w ou pa nan li gentan di w, li gentan asire w ke se yon chalè dife, okontrè. Paske mwen menm mwen leve nan yon fanmi kretyèn kote m konn wè gen kèk bagay ki pa fè m plezi, epi m konn di manman m konsa, men manmi se konsa menm kretyen an ye menm, sa vle di menm sa w pa ka di moun nan l mal fè w, kòmsi se konsa kretyen an ye menm, e m konn di papa m sa, se konsa kretyen an ye menm, sa a tou ou pa ka di moun nan li pral janm fè w bagay konsa ankò. Manman m di menm si w pral di l li, si w wè se nan diskisyon w pral ye, Se nan met pawòl, met pawòl, met pawòl, li pral fè yon zen. Ou pral nan èlmi ak moun nan, pito kite l. Paske tout sa se yon estrateji de revanj ke w ap chache, ki fè w pral nan fè, w ap fè, ou pral fè nan yon esplikasyon, ou pral, gen de lè m konn di men, kòman w ap fè rekonsilye ak yon moun si w pa eksplike l sa l fè a pa bon. Manman m di gen de jan w pral pale ak moun nan, w gentan wè jan de moun ke l ye, sa se esperyans mwen avèk manman m, avèk kèlke moun ke m konnen ki konn gen pwoblèm avèk yon moun k ap eksprime yo, yo konn ap eksprime yo tou, yo konn ap fè m konprann ke gen de bagay ki pase, si yo pa t kite Letènèl pran l an chaj, li pa t ap byen pase konsa. Epi gen de istwa manman m konn ap rakonte m, li konn ap eksplike m gen bagay ki fèt, epi li toujou ap di m, si m pa t kite Senyè a fè l pou mwen, li pa t ap janm fèt byen konsa. E se sa l ye. Lè w limen chalè pou moun nan chanje a, e l ap, li pa vle chanje, Kounye a Bondye pral fè sa l vle ansanm ak moun sa a si l pa vle rete. Men devwa nou menm kòm imen, kòm kretyen, kòm moun ke nou ye a, nou pa gen okenn dwa, nul dwa, pou nou ba moun madichon, pou nou rayi moun, pou nou pini moun, pou nou fè kèlkelanswa sa l ye a. Devwa nou kòm kretyen se padone, se renmen. M konnen l pa fasil. M konnen l p ap janm fasil. Paske n ap viv nan kò sa a toujou. Lachè opoze nou, l kanpe devan nou, l anpeche nou fè sa Bondye mande nou pou nou fè. Men, Bondye li menm l ap ede nou, li va gide nou lè nou desann sou jenou nou pou nou mande l, li kapab, li va ede nou. Li kapab e li va ede nou paske li se yon gran Bondye. Li se yon Bondye fidèl, li se yon Bondye kapab, li se yon Bondye nan lè l vle, nan tan l vle, nan moman l vle, li kapab fè yon mirak ekstraòdinè nan lavi w. E se sa k fè mwen vin ankouraje w avèk vèsè a, avèk esperyans ke mwen menm tou mwen fè pa rapò avèk manman m, ki m konn ap eksplike m anpil bagay, ki nan levanjil byen lontan avan m, e m konn ap mande l kèk konsèy, gen kèk bagay ki konn manifeste devan m tou, mwen di m pa kwè l fè sans non manmi, pou ta annik antre sou moun sa konsa san w pa pale, san w pa di anyen. Manman m di m padone l, epi m kite sa nan men Bondye. Bondye li menm la fè sa l vle, e m p ap janm priye pou Bondye fè l mal. Okontrè, m ta renmen l chanje. Tout sa se lanmou. Anndan revanj lan kounya, m pral chanje l kounya pou m eksplike nou rezon k fè w ap bezwen yon moun, swa l mouri pou sa l fè w la, swa l pa vivan ankò, se paske w pa gen lanmou. E m pral eksplike w poukisa fè e sou latè. Paske mwen jèn toujou, petèt gen bagay ke m poko wè yo, men gen bagay ke mwen wè. E sitou nan Bib la tou. Si m t ap antre nan yon istwa, m te kapab pran istwa Estè, e kote ke Bondye fè travay li byen avèk Aman, ki te kanpe, paske se yon istwa mwen li l, mwen li l plizyè fwa, mwen vrèman renmen istwa Estè. Aman kanpe, li fè plan l, li fè pwojè, li gade gentan ranje tout afè l pou se Madoche. Pou fyèl Madoche pete, pou l pann Madoche. Alòske Senyè a li menm li te gen yon lòt plan. E se sa ki enpòtan. Pafwa lè ènmi ap fouye yon tou, se pou tèt li l ap fouye tou a. Pafwa yon mechan kanpe dèyè w, l ap pèsekite w. Si w al antre nan batay sa, w ap pèdi batay la. Men si w kite l nan men Letènèl, w ap gen viktwa. E se konfime ke w deja genyen l. Paske lè n ap gade nan Bib la, avèk anpil istwa ki genyen, Senyè a pwouve nou li konn, gade, e li menm ki plase pou fè revanch li. E li fè l pwòp, li fè l byen, pa gen moun ki pral nonmen non w, ki pral di se ou ki te fè, se ou ki te fè sa, se ou ki te. Ankò menm Letènèl ap lave men w, li pase w pa dèyè, epi l fè sa l gen pou l fè a, paske li plase pou sa. E li gen dwa pou sa. Ou konn lè yon moun gen dwa, l gen otorizasyon pou l fè yon bagay, ebyen se sa l ye. Bondye gen dwa e l gen otorizasyon pou l fè revanch. Ou menm ou pa gen nul dwa. E menm si w fè l, se plis pwoblèm ou pral met sou lavi w. Paske lè w fin fè revanch sa, ou pral peye revanch ke w fè a. Paske w pa gen dwa pou fè revanch lan. Se Bondye ki gen dwa pou fè l, se li menm ki pou fè l. La m pral pataje lòt vèsè ansanm avèk nou toujou, men pa bliye ke m vle pale nou de lanmou. Se paske w pa gen lanmou ki vle swa w vle fè yon revanch, swa w vle yon sè w yon frè w ap peye pou sa l fè. Paske lè w gen pitit ou l fè yon bagay ki pa bon, ou kale l, men ou pa kanpe devan l pou wè se, toutotan l poko mouri ou pap satisfè. Non, li pa rive jiske la. W ap kale l, w ap touye l, leve l anlè, frape l atè. Non, li pa rive jiske la. Poukisa? Se jis ke w vle korije timoun sa. E se sa ki lanmou. Lanmou se padone, e si moun nan fè yon bagay w apwoche l ou di l sa l fè a l pa bon, ou fini avèk sa, men ou pa gen yon revanch nan kè w toutotan l poko mouri, toutotan moun sa poko fè yon aksidan tou pou l peye sa l te fè m nan. Non, li pa rive jiske la, poukisa kounye a ou pral gen lahèn anndan kè w e w ap yon move kretyen anndan kè w ap vin twò andisi pou jwenn benediksyon, pou jwenn lapè, pou jwenn lajwa kay Bondye, ou p ap ka gen pil bagay sa yo andedan kè w, anndan lavi w. Senyè a li menm li la pou sa. Lè w santi w konsa, lè w santi ou vle, ou konprann, ou vle, ou rive nan nivo ou depase rayi moun nan menm, mande Bondye pou l ba w lanmou e pou l ba w pasyans pou kite l fè travay li. Mande Bondye pasyans pou kite l fè travay li, paske sa yo pa travay ou, se Bondye ki plase pou l fè revanj. E se konsèy sa m te. Pwovèb 24. Pwovèb se yon liv ke mwen vrèman renmen, m konseye tout moun li liv sa. Paske pwovèb se kòmsi yon liv ki ap ba w konsèy an menm tan e ki plen pwovèb anndan l. E li vrèman enteresan. Li vrèman enteresan, sitou pou nou menm ki jèn yo. Li vrèman gen de pawòl ke pafwa nou konn tande granmoun yo ap di, enben yo nan Bib la, nan Pwovèb, yo gen vrèman bèl, bèl, bèl istwa, anfèt, bèl konsèy anndan yo. Pa vrèman gen anpil istwa. Gen ti istwa kòmsi nan menm stil Pwovèb, pou di w fèt atansyon avèk anpil bagay ki plen konsèy. Donk se yon bèl ti liv ke li ye, mwen renmen l, mwen santi m beni avèk liv Pwovèb la. Donk, m ap li pati kote nou ye toujou nan revanj lan. M ap li l pou nou. E n ap pran premyè pati a nan Pwovèb 24, nou prale nan 15 la. Li di, Pa janm fè plan tankou mechan yo pou chache fofile kò nou anndan kay moun k ap mache dwat. Pa mache devalize kote l rete a, paske moun k ap mache dwat yo te mèt tonbe sèt fwa. Pa pè, y ap toujou. Li fin di, e moun k ap mache dwat yo, menm si w ta wè yo tonbe sèt fwa, yo p ap janm rete atè a. Paske moun k ap mache dwat yo, se moun Bondye ke yo ye. Pa pè, y ap toujou leve ankò, men nan mechanste yo, mechan yo ap tonbe, yo p ap ka leve ankò. Donk, etanke moun k ap fè sa ki dwat, menm si w ta tonbe, ou gen yon benefis kay Senyè a, pou w pa rete atè a. Men moun k ap fè mechanste, depi ke yo tonbe, yo p ap janm ka leve ankò. Ou konprann? Epi n ap monte toujou nan 17 la, li di, Pa prese fè kè w kontan lè malè rive lènmi w. Pa kouri fè fèt lè li bite. Senyè a ap wè sa. Sa p ap fè l plezi, li ka rive pa pini l poutèt sa. Pa kite moun k ap fè sa ki mal fè ou pèdi tèt ou, pa anvye sou mechan yo, paske mechan yo pa pral lwen. Lavi yo tankou yon lanp k ap mouri. Sa vle di ke m vin fè yon konparezon antre moun k ap sèvi Bondye, m fè konparezon antre moun k ap sèvi Bondye e moun ki p ap sèvi Bondye, tankou moun ki mechan yo. Li di nan 17 la, Pwovèb 24 vèsè 17 la, pa prese fè kè w kontan lè malè rive ènmi w, pa kouri fè fèt lè li bite. Senyè a ap wè sa, sa p ap fè l plezi, li ka rive pa pini l poutèt sa. Pa kite moun k ap fè sa ki mal fè w pèdi tèt ou. Pa anvye sou mechan yo, paske mechan yo pa pral lwen, lavi yo tankou yon lanp k ap mouri. Ou menm etanke sèvitè Bondye, sèvant Bondye, menm si pafwa ou pa fè revanj lan, men lè yon malè rive moun sa k t ap ba w pwoblèm nan, k t ap pèsekite w la, ou aplodi, ou kontan, ou jwayè, m panse l se menm pati revanj lan toujou, paske kè w kontan lè moun sa li menm li atriste, alòske Bib la di klè, rejwi ak moun k ap rejwi, kriye ansanm avèk moun k ap kriye. Donk kounya, ou vin gon pati nan ou toujou ki potko janm ka padone moun sa. Kèlkepa, ou te toujou rayi moun sa, oudimwens ou kontan, ou pran plezi nan malè moun nan. N ap desann toujou nan 21 ki di, Pitit mwen, gen krentif pou Senyè a, respekte wa a. Ou pa gen anyen pou wè ak moun k ap kenbe tèt ak yo. Moun wè ak moun k ap kenbe tèt ak yo. Padon, m repete l ankò. Moun sa yo ap rete konsa, malè ap tonbe sou yo, ou pa janm konnen ki kalite malè Senyè a osinon wa a ka fè rive sou yo. Sa vle di ke Senyè a kontinye ap pale pou lè w wè Bondye ap, malgre l ap met men sou mechan yo, li pa ba w dwa pou kontan, li pa ba w dwa pou rejwi. Se swa w fè silans, osinon w mande Bondye gras, osinon w pe bouch ou. Ou pa gen okenn dwa pou w ap vole ponpe, paske gon moun ki t ap pèsekite w, l fè yon aksidan l mouri, ou pa menm konn si moun sa te gentan repanti, ou pa konn si Bondye pa menm pèdi nanm nan, sa pa gen anyen pou wè avè w. Okontrè, ou gen pou swa mande Bondye gras kòm moun nan mouri deja, bon, ou fini. Avèk vèsè ki nan Bib la, paske m panse se vèsè yo ki va ede w konprann ankò plis pawòl Bondye e sa ke li menm li ekri, e sa ke li kondane pou nou pa fè, e sa ke li mande pou nou kapab fè. E Matye 5 vèsè 11 di, Benediksyon pou nou lè moun va joure nou, lè y a pèsekite nou, lè y a fè nou kalite manti sou nou, paske se moun pa m nou ye. Fè kè nou kontan, wi, nou mèt kontan nèt, paske yon gwo rekonpans ap tann nou nan syèl la. Se konsa yo te pèsekite pwofèt ki te vin avan nou an. Pafwa m vle ke ou konprann ke pafwa gen de pèsekisyon ki pa nòmal. Gen de bagay yon moun di sou ou, li pa nòmal. Gen de aksyon yon moun fè, li pa nòmal. Poukisa? Paske ou se sèvitè Bondye, ou se pitit Bondye, ou se sèvant Bondye, enben ènmi an li menm li pa vle wè w. Kòman dyab la li manifeste? Ou p ap wè dyab la menm parèt devan w menm. Epi w wè je l, tout kò l defigire, lèd, w ap wè se dyab la non. Li antre nan yon sèvant. L antre nan yon moun ki legliz, l antre nan yon moun k ap chante, l antre nan yon moun ki ta sipoze ap priye pou w, k ap ede w, ou di mwen si ka antre nan moun k ap viv menm kote ansanm avèk ou, yon moun k ap travay ansanm avèk ou tou. Tout, nenpòt moun nan kapab antre, depi moun nan gen yon tou vid, e li menm li kapab fofile antre pou l kapab deranje w. Enben la, Senyè a li menm li pale pou l di w ke kite sa nan men l, li plase pou sa. Li gen otorizasyon pou l fè revanj sa a, alòske ankò li gentan fè nou santi ke nou tèlman enpòtan, li di nou benediksyon pou nou wi. Benediksyon, li beni nou, menm nan lè moun ap blasfème nou, joure nou, di de bagay ki ka fè w kriye, ki kapab fè w tris, enben Senyè a li menm li beni w lè yo atake w epi ou menm ou pa fè anyen. Se lè w pran benediksyon. Ou pran benediksyon lè w ap preche pawòl Bondye epi y ap kritike w, se pou non l ke y ap kritike w, ou gon gwo kouwòn ki rezève pou ou. Se kretyèn ki se pitit Bondye, yon moun frape w, ann ba w egzanp, ou gen pitit ou, yon moun frape pitit ou, ou tèlman an kòlè, Paske se kòmsi pou ou menm, menm si ou wè timoun nan ap rejwe ak timoun nan aprè, ou santi yon bagay anndan kè w, poukisa? Paske se kòmsi ou santi ann e ou menm timoun nan te bay kou. Se ou menm moun nan te fè sa l fè timoun nan. Poukisa? Paske ou sansib pou timoun nan. Timoun nan anndan w li sòti, ou santi se anndan w k ap rache, menm si ou ta wè timoun sa ap rejwe ak timoun sa k te bay kou a, ou santi w konsa. Poukisa? Men menm jan Bondye li menm, li pa gade bagay sa yo konsa konsa lè yon moun pèsekite pitit li. Li di w pa gen pwoblèm, li menm se yon benediksyon l ap met sou ou lè moun nan fè w sa, men ak yon kondisyon ou kite l fè revanj li. Si se ou ki pral fè revanj ou, Letènèl ap kite w fin fè l, l ap tounen met sou ou. Ou pral gen doub pwoblèm. E ou p ap janm fè l jan Bondye ta pral fè l li. Ou p ap janm ka fè l byen tankou Senyè a ta pral fè revanj sa a byen, byen, byen pou ou a. So se vo mye ou kite Letènèl fè revanj lan. Kòm se sa ki, men diferans lan la. Se pa al goumen ak moun nan met men nan kòlèt joure fè kont non. Non, se priye pou Bondye kapab beni moun sa, pran moun sa an chaj. Ou santi moun nan kòmanse pèsekite w twòp tou, ou santi w pa ka sipòte ankò, mande Letènèl kisa pou fè, li va oryante w, si pou deplase kite moun nan kote l ye a, ou dimwens tou, si Letènèl va fè yon jan avè l. Pafwa ou poko menm al priye pou sa, Letènèl gentan degaje l, li fè sa l ap fè a. Donk sa vle di nou menm antanke kretyen, nou dwe gen yon lòt fason ke nou konpòte nou kòm kretyen, nou dwe gen yon lòt fason nou gade mond lan, nou dwe viv yon lòt fason. E se pa domaj non, byennere Bondye enstwi nou, li fè nou konn kòman pou nou viv avèk moun sou latè, konsa nou va beni, nou va viv pi lontan tou avèk lapè. Kè w pap sote lè w wè moun nan, ou pap strese lè w wè moun nan, w ap viv ak kè kontan paske w pa gen anyen avèk moun nan ak tout kè w. Senyè a va kontinye pase ansanm avèk, m priye ke Senyè a va gide w e ede w padone pou se pa revanch ki nan tèt ou, men se lanmou ak padon e kite Senyè a beni vi w, ke Bondye pase avè w e pa bliye padone, menm si moun nan ta gon malè, pa ri nan sa Bondye ap fè moun nan, pa ri malè moun, Bondye pa renmen sa, m te li vèsè a talè a m te di nou l, Bondye pa renmen lè w ri malè moun, pa fè mechanste, ou la pou padone, pou renmen, e kite Senyè a fè sa l ap a mechan, menm si mechan ta bezwen yon bagay, fò w ba li l, se sa Bondye mande. Ke Bondye beni w, mèsi ankò.